Se vrèman yon plezi pou ke nou la a, nou an dirèk depi Plas Dam, a la rue 18. Nou prezan la nan yon okazyon trè espesyal ki se moman avan fineray de prezidan Jovenel Moïse, kote ke depi kèlke jou nou kab wè genyen le kap ki mete sou, ebyen, seremoni sila a, anpil aktivite ki ap fèt an prelid a dènye omaj ke yo dwe rann a prezidan nou an ki se Jovenel Moïse. Alò nou kontan, nou salye tout moun ki live avèk nou la sou plizyè platfòm, sou diferant paj ke nou live yo la. Nou di yo mèsi paske yo la avèk nou. E nou pral ansanm fè yon ti kout je, nou pral ansanm eseye gade kijan sa ye nan vil Okap pou moman sila a, an tèm de preparasyon pou kapab rann yon dènye omaj a prezidan. Men jis avan, nou gen avèk nou zanmi nou, frè nou ki se Max Antonens Charles ki la avèk nou, ki ap kowòdone tout bagay e sou pe ki pral fè ti pale avèk nou tou. Genyen Yvens Jean Baptiste, se de moun ki la k ap pote tout sipò yo pou ke live la li menm li kapab rive posib, kapab rantre lakay ou. E la nou twouve nou sou plas la, tankou nou sot di l, nan centre-ville Cap-Haïtien, dezyèm vil peyi a, kapital touristik e istorik peyi Dayiti. Mwen se Samy One, mwen kontan pou ke m la avèk nou, malgre se nan yon moman difisil, nan yon moman trè tris ke peyi nou ap travèse, yon moman kote ke gen anpil pwoblèm de tout sòt, e sitou avèk lanmò prezidan an ki ta pral vin agrave sitiyasyon an, kote ke gen anpil Ayisyen ki estime li enpòtan pou ta rann yon dènye omaj a li menm ki te deside pou ke li te sèvi peyi a, pou ke li te nan li menm ki te twouve l a la magistrature suprême de la République d'Haïti. Alò la, nou pral gade ansanm kijan sa te ye, e an gwo kite nou gentan fè yon kou, yon rezime la de kijan sa te ye pou jounen sila ki se mèkredi, mèkredi avan fineray ki prevwa pou se vandredi. Te genyen pwen de près nan meri Cap-Haïtien ki te bay, e genyen rejis ki ouvri pou kapab swete kondoleyans a fanmi prezidan an ki sanse ouvri nan 19 komin yo, nan 19 meri ki genyen nan depatman an. E nou kab remake la toutalè nou pral pèmèt ke w viv sa a, kijan sa ye avèk plizyè sitwayen ki ta va pase pou kapab poze siyati yo e kite dè pwopo a fanmi Moïse avèk depa de mesye sila ki se prezidan peyi a, Jovenel Moïse. Tankou m sot di l, nou pral gen avèk nou Max Antonens Charles, e se li menm ki pral fon ti pale ansanm avèk nou. Men jis avan, kite nou fon ti koudèy, kite nou fon ti fokis pou n wè kijan sa ye devan meri Cap-Haïtien an, kote ke genyen plizyè sitwayen ki sanse mase yo. Depi maten te gen anpil moun ki te prezan e yo menm ki t ap ansanm eseye gade ki sa ki t ap founi je, gade kijan sa ye. Gen lòt tou ki te vin poze siyati yo nan rejis ki genyen devan meri a la pou kapab swete kondoleyans a fanmi Jovenel Moïse. E nou pral gade ansanm avèk zanmi ki akonpanye nou la a, pou pral pèmèt ke nou viv kijan sa ye. Pandan ke Max kapab fè zoom sou moun yo la a e sou devan meri a, pou nou kapab wè kijan sa ye la a. Se konsa, e tankou n ap gade l la a, tankou n ap gade l avèk zanmi ki akonpanye nou yo, devan meri Cap-Haïtien an, genyen plizyè sitwayen ki mase, ki yo menm ap pote, alò ke k ap plizoumwen gade kijan sa ye, non sèlman gade, men osi ap pote siyati yo oudimwens pote pwopo pa yo nan sa ki gen pou wè avèk siyati oudimwens mo de kondoleyans ke yo ta dwe lese a prezidan an oubyen a fanmi prezidan an, dizon mye, paske prezidan li menm li deja ale, men se sitou a fanmi li. Se konsa sa ye, e wi, se konsa sa ye, medam, mesye. Nou pral ansanm kontinye pèmèt ke w viv. Kijan sa ye? Pa bliye, nou nan vil Kap-Ayisyen, dezyèm vil peyi a, e se nan vil sila tou ke yo pral fè sa k rele iniyasyon de prezidan Jovenel Moïse. Se nan vil sa a yo pral pèmèt ke li antere. Selon sèten, se te dènye ve li, se sa ke l te swete. Li te swete ke se nan vil Okap ke yo antere l, e tankou li te swete l la, alò se konsa ke yo pral fè li pou li, paske se sa ke l te swete, se sa ke li te vle, medam, mesye. Li te vle ke se nan vil la ke yo antere li, e se konsa tou li pral, wi, tankou l te swete la, se konsa sa pral ye. Se konsa sa pral ye, medam, mesye. Nou pral toutswit fè yon ti kout je la devan meri Kap-Ayisyen an pou nou wè kijan sa ye. E nou pral gade ansanm kijan sa ye la devan meri Kap-Ayisyen an, medam, mesye. Nou pral fè ti kout je la. Men la nou devan katedral Kap-Ayisyen an. Wi, se. Alò, nou devan meri Kap-Ayisyen, nou wè genyen plizyè sitwayen ki deja la e yo menm ki deside pou yo kapab al pote siyati yo, yo deside pou ke yo kapab ale kite dènye pwopo ou di mwens kite kèk pawòl pou prezidan oubyen fanmi prezidan an. Se nan sans sa, nou wè gen rejis ki ouvri nan tout 19 meri yo. Gen rejis ki ouvri nan tout 19 meri yo, nan 19 komin nan depatman an. Medam, mesye, se konsa li ye e ansanm nou pral gade ansanm, nou pral pèmèt ke w viv kijan sa ye nan dezyèm vil peyi a. N ap fon ti avanse, Max, n ap avanse pi plis pou n pèmèt zanmi yo viv sa a an pati. Wi, yo kapab plizoumwen gen yon ide de kijan sa ye devan meri Kap-Ayisyen, kote ke gen plizyè sitwayen ki depi maten t ap pote siyati yo, ou di mwens t ap fè pa de pwopo yo a fanmi Moïse la, e ki ap kontinye jiskaprezan nan kaye, ou di mwens rejis ki la a pou sa a. E nou pral eseye avanse pi prè pou n kab eseye fè zoom sou sa a, yon fason pou n kapab pèmèt a tout zanmi yo kapab viv kijan sa ye devan meri Kap-Ayisyen. Nou nan dezyèm vil peyi a, tankou nou di l deja. E san dout, gen anpil lòt aktivite ki prevwa pou make moman sila, ou di mwens pou rann yon dènye omaj a prezidan an. Pami yo, demen maten, de trè to, nan bazilik Notre Dame nan, ap genyen mès ki ap fèt. E toutswit aprè, ap genyen mach pasifik ki ta dwe fèt nan vil la. E dan la sware, ozanviwon de 6 è, ap genyen mach o flanbo ki ap fèt tou, selon sa ke responsab de la mairie du Cap-Haïtien te fè nou pa maten an la nan pwen de près ke yo t ap bay. E vandredi, se pral fineray yo, apati de 10 è, se nan rezidans prive de fanmi Moïse la menm, ki nan vilaj SOS, ke yo pral pèmèt ke moun yo, ebyen, viv kijan sa ye. E m panse, popilasyon kapwaz la an pati, yo ap pral deplase pou yo al rann yon dènye omaj a mesye sila a, ki li menm ki t ap sèvi peyi a kòm prezidan. Malgre tout sa ke nou kapab repwoche li, men se yon dènye omaj ke li merite li. Li merite pou nou kapab rann li yon dènye omaj. E san dout, mwen kwè ke li enpòtan pou nou kapab fè sa a. A wi. E tankou li menm li te swete l, se pou l ta va antere nan vil Kap-Ayisyen, se pou l ta va antere nan zòn pa li, menm kote avèk papa li. Alò, moun yo ap respekte ve li, e se sa ki pral fèt menm vandredi maten, apati de 10 è, kote ke moun yo envite, moun yo kapab deplase pou yo al swiv, ou di mwens al patisipe, al rann dènye omaj sa a mesye sila. Men kite m di nou, nan vil Kap-Ayisyen, depi yè swa, te gen anpil moun ki te vrèman fache, gen anpil moun ki te vrèman montre ke yo endinye avèk pòs ki te fèt de RFI, Radio France Internationale, kote ke nan imaj de kouvèti ki te genyen pou pòs sila a, yo te deside chwazi yon foto ke anpil moun estime ki pa t apwopriye ditou, yon foto yo estime ki pa t gen plas li ditou nan pòs sila a. Se yon ansyèn foto, m kapab di, de vil Cap-Haïtien, de yon fasad yon ansyèn mezon. E nou wè anpil moun te fache, anpil moun te ap fè de kòmantè vrèman asid pou montre ke yo pa kontan avèk sa. E par la suite, ekip redaksyon RFI a ta va deside pou ke yo ta va chanje imaj sila a, yo te mete yon lòt foto, se foto katedral la, yon imaj ki plizoumwen apwopriye avèk vil Kap-Ayisyen. E wi, se te sa. E anpil enèji te bay yè swa, anpil moun te montre ke yo pa t kontan, anpil kòmantè, anpil moun te montre ke sa te fè yo. E pou mwen menm, se te yon pòs ki te fèt a desen, se pa t yon pòs ki te fèt san ke li pa t fèt de fason delibere, men se yon bagay ki te fèt tout bon pou te fè sa l fè, pou te bay rezilta ke l bay la. Dayè, gran medya konsa, yo menm yo genyen de moun ki responsab zafè imaj, gen de fotojounalis, gen de repòtè, e osi gen ikonograf tou ki la, sètadi se moun ki la pou kapab fè chwa dimaj ki apwopriye avèk tèks yo, e yo te deside pou ke yo te pran imaj sila a, sètadi se yon bagay ki te fèt de fason volontè, de fason delibere, pou ke l te fè sa ke l fè a. Alò, Max Evans, nou pral deplase la a, e pou ke nou kapab plizoumwen pèmèt a zanmi yo kapab gon ide pli klè de sa k ap fèt la. Nou pral pèmèt ke yo gon ide pi klè de sa k ap fèt la devan meri Kap-Ayisyen. Nou pral rapwoche devan rejis la pou nou kapab pèmèt a zanmi yo kapab viv kijan sa ye. E wi, Max, Evens, nou pral avanse la a. E nou pral avanse la a, Evens, pou ke nou kab pèmèt a zanmi yo kapab viv kijan sa ye. E anpil zanmi ki ap siyen, ki ap kite dènye pwopo yo. E la tou, ta sanble genyen yon lòt mouvman k ap fèt e nou pral rapwoche tou pou nou kapab plizoumwen wè ki sa l ye. Èske se militan ki sur les lieux? Èske se popilasyon ki kontinye menm sa k t ap fèt depi maten an ki se kite dènye pwopo yo devan meri a la a, nan rejis sila a? E nou wè gen lòt mouvman k ap fèt avèk, enben gen lòt militan ki la, gen lòt mesaj k ap fè pase. Nou pral eseye fè w viv kijan sa ye, ta sanble genyen lòt militan ki la, ki gen lòt mesaj ki ap fè pase. Li pran nan konplo. Donk de ce fait, moun nan Nò, kòm yo toujou di ke nou ospitalye, nou pa vyolan vre. Nou fè bagay, batay politik demokratik. Men, fineray sa, Martine, m swete w kondoleyans ak tout timoun a Jovenel yo, e pèp ayisyen an tou. Men, o non de Jean Jacques Dessalines ki mouri deja, o non de Caporal Lamò ki mouri deja, n ap fout nèg lan leson replik la apre lanmò a, apre lantèman Jovenel Moïse. Nou pa gen zam a fe, nou pa gen zam a fe, nou pa zenglendo, nou pa bandi. Men nou gen yon idantite, konviksyon ak moralite. Revolisyon! Revolisyon! Jovenel Moïse, monchè, felisitasyon pou ou. Ou mouri pou pèp ayisyen an. M konnen gen nèg ki pa dakò sa. E m swete di yon bagay istorik la. Si efektivman, de gwo lidè anndan peyi a, ki gen anpil popilarite, si nou renmen pèp ayisyen, nou renmen Ayiti vre, sitou lèzòm di Nò, mesye, rekonsilye antre nou pou nou retire pèp nan Nò a peyi Dayiti nan sa ke ye la, tande mesye. Kite ti divizyon an pou nou defann nou. Grenadye alaso, pèp ayisyen, nou nan batay. E la se te militan, e militan yo menm ki t ap eseye la fè pase griyèf yo, fè pase pwopo pa yo. E yo menm ki sur les lieux, ki genyen avèk yo bandwòl e ki t ap lanse mesaj pa yo. Trè byen, e se sa, e tankou nou ap gade li la, nou devan meri Kap-Ayisyen, medam, mesye, nou devan meri Kap-Ayisyen e n ap gade kijan sa ye. Men youn nan bagay ki vrèman etonan, se paske nou wè responsab meri a, maten an ki t ap fè konnen ke yo pa gen okenn akonpayman vrèman de Leta, Leta santral byen sur, pou ke yo fè preparatif de vil la. E nou konnen Nenpòt jan sa ye, nou panse nan nivo ki pi wo yo, yo kab toujou akonpanye meri Kap-Ayisyen an, men selon sa responsab yo di, yo pa gen gwo mwayen nan men yo pou ke yo kapab fè absoliman anyen. Se avèk fèb mwayen ke yo genyen, y ap eseye itilize les moyens du bord pou yo kapab prepare vil Kap-Ayisyen yon fason pou ke yo kapab pèmèt ke vil la gon meyè vizaj, kapab gon meyè imaj e prepare tout sa ki posib pou kab rann yon dènye omaj a prezidan peyi a ki se Jovenel Moïse. E la yo fenk rantre Régis ki te la pou kapab pèmèt ke moun yo swete kondoleyans a fanmi Moïse la. Yo fenk rantre Régis la la devan meri Kap-Ayisyen. E demen si Dye vle, tankou m di nou depi demen maten, ap gen mès nan bazilik Notre Dame nan. E pa la swit pral gen mach, ap genyen osi mach o flanbo k ap fèt. E nan vandredi apati de 10 è, sou vilaj SOS la la a, pral genyen fineray, se pral moman inimasyon de prezidan Jovenel Moïse. Tankou m sot di l, nou gen avèk nou Max Antonins, Max Antonins, ki la avèk nou tou, ki pral fon ti pale avèk nou sou pe. Men gen plizyè lòt militan nou kab remake la ki kontinye ap fè mesaj pa yo pase e m pèmèt ke nou gon ide de kijan sa ye. Se pou prezidan pa nan, nou pa janm jwenn anyen. Nou pa gen lidè. Lidè nou se nou menm menm ki lidè tèt an nou. Sa nou pa, repete, repete. Sa ke nou panse pase nèg Pòtoprens pa vle nèg Pòtoprens depi lontan. Depi batay Petyon Desalin nan, nèg Pòtoprens pa janm zanman moun nan Nò. Se moun nan Nò ki toujou panse lè yo rive nan Nò gen se de chèf nou vote, lè yo rive nan Nò yo fè tchoula nèg Pòtoprens. Yo panse se, yo panse, sitou Kelly Bastien, bon m rayi mouche pou sèl sa, paske mouche pa ka gen konesans konsa, pi gen nèg Pòtoprens k ap kondwi. Gen konesans ou gen ou pa dwe kite moun kondwi w. Paske nèg yo kite nèg yo pran yo, mete devan ke Bonjou chak Kelly Bastien, ay la ba Jovenel epi yo kondwi rive la. Si nèg sa pa te kont Jovenel sa pa t ap rive. Si pa te kont Jovenel sa pa t ap rive. Ta gon lòt bagay, nou tout soti nan Nò. Lè jwenn Jovenel. Epi sa gen pou fè li pa fè, nou pa ale ansanm avè l. Epi sa gen pou fè, epi nou pa ale. Nou deside, nou di bon, men sa k pou fèt pou depatman an. Paske nou dwe defann depatman nou. Nan Pòtoprens defann depatman an, nou dwe defann depatman pa nou nou tou. On sèl e bon Jean Charles, Kelly Bastien, yo tout koz lanmò a Jovenel. Men fout tiyem kounye a mwen. Mèt asasen m kwè pa 16 pousan. On sèl lanmò ki gen. Pa gen moun ki te patisipe nan manifestasyon kont Jovenel ki pa ladan, tout ladan. Paske yo bay fòs, se yo bay lènmi an fòs ki fè bagay la rive la. Yo bay fòs. Paske si yo pa te manifestasyon kont mouche, yo t ap ba fòs jounen jodi a pou yo te tiye. M mèt mouri kounye a m pa sezi. Si prezidan ki gen soulye nan pye l mouri, si prezidan ki gen soulye nan pye l pikan pike, e mwen ki pi atè. E mwen ki pi atè. Pi mal monchè, pi mal. E fann nan fann mwen monchè, pa sezi pou sa. Alò, se konsa sa ye, genyen plizyè sitwayen yo menm ki kontinye ap fè pase griyèf yo, ki kontinye ap di ki sa yo panse, ki sa yo konprann de lanmò sila. E plizyè nan yo ap montre ke yo vrèman fache pa rapò a jan sa ye. E kite m di nou, san dout se moun Okap, moun Okap ki estime ke yo dwe prezidan yon dènye omaj e yo vle montre l ke yo menm yo sansib pou moun lakay yo. Yo vle montre ke nenpòt jan sa ye, y ap toujou sipòte lakay yo. Dayè, yo fyè de lakay yo, Okap ke nou konnen ki est la capitale touristique et historique d'Haïti. Y ap toujou montre ke yo gen yon lanmou vreman ekstraòdinè pou lakay yo. Alò, e Max, nou pral kontinye fè pwen pa nou yo la, nou pral kontinye fè li, tankou nou wè l, nou devan meri a, nou devan meri Kap Ayisyen, e nou pral kontinye fè ti pale, nou pral kontinye echanj yo, Max. E nou pral kontinye echanj yo. Men an atandan, kite m montre zanmi yo tweet ki te fèt yè, pòs ki te fèt de RFI, kote ke yo te pale de vil Kap Ayisyen. Se vil ki ap prepare la pou resevwa oubyen pou prepare pou fineray prezidan. E la, foto ki te ilistre pòs sila, anpil moun te estime ke li te inapwopriye. pou nou te estime se yon afwon li ye pou vil Okap. E pa la swit, aprè plizyè revandikasyon, plizyè moun ki te fè dè kòmantè, e sa ta pral vin chanje, yo ta pral vin deside pou ke yo retire li pou te mete katedral la ladan l. Max Adonin Charles ki sipoze pale avèk nou la, e kite m di nou, gen plizyè platfòm ki live avèk nou, tankou Haiti People Magazine, SOS Plaisir, gen paj Samy One nan, gen Tizo Le Spécimen, genyen Radio Télé Cohésion, e diferan platfòm ki sanse live avèk nou, ki pral e ki ap pèmèt ke nou viv kijan sa ye nan vil Kap Ayisyen pandan ke y ap prepare pou make moman sila ki se fineray de prezidan Jovenel. E la san dout se preparatif yo ke nou kapab remake kijan sa ye. Tankou mwen di, la mentrepriz. E nou pral plizoumwen retwouve kèk sitwayen sou pe ki pral kontinye di nou kisa yo panse, ki pral plizoumwen di nou kijan sa ye. Paske gen anpil nan yo nou remake ki te pase nan rejis yo la pou al kite pwopo pa yo. Gen anpil elèv tou. Dayè nou konnen jodi a la se te dènye jou de egzamen. Se te sa, se te dènye jou egzamen nevyèm ane fondamantal yo. Gen anpil, anpil elèv ki te pase tou pou te kite ebyen mo pa yo, yo te pase pou te fè sa a. E ansanm, nou pral eseye fè kèlke kòmantè la, jis avan ke nou twouve kèk sitwayen k ap plizoumwen bay nou e pwopo pa yo. Max ki pare, Max ki la a, e Max pral plizoumwen e rejwenn nou, Max pral rejwenn nou pou ke li pale avèk nou la pou fè nou konnen kijan enpresyon pa li, dizon, li pral bay nou enpresyon pa li, e m pral kadre koze konsa la a, e Max, ann asire n ke n jere sa. Ok, yep, e nou pral asire nou ke nou jere sa avèk Max, li menm ki la avèk nou. Nou jere tout bagay Max. E se yon jèn sitwayen angaje, hein? Jenn gason ki toujou li menm prè pou ke li pale e pou ke li sitou fè kòmantè de sitiyasyon sosyo-politik peyi a kòm jenn gason e li toujou la avèk nou. Max, se yon plezi frè mwen, ou te la avèk nou depi nan kòmansman la a e san dout m panse ke ou gen mo pa ou nan sikonstans sila a. E an tèm de preparasyon nou wè kijan sa ye vil Okap m kab di ki sanse an ebilisyon malgre se pou yon triste koz men se kanmenm yon moman anpil moun fokis sou li wè anpil moun deplase pou mase yo sou plas dam Kap Ayisyen an e devan mèri a la e ou menm kòm moun ki ap fè lekti de sitiyasyon sosyo-politik peyi a ki ap gade depi maten dayè ou te la ou te fè yon kout je se ki lekti pa ou ki enpresyon pa ou de moman sila a e m kapab di moman tris sila a ke popilasyon ayisyèn nan ap viv e vil Kap Ayisyen an patikilye. Donk, bonswa Samy e bonswa tout moun k ap swiv nou live sou tout platfòm yo, sou Haiti People Magazine, sou Samy One, sou Tizo Le Spécimen. Donk, jan Samy sot prezante l la, mwen menm se Max Antoine Charles, yon jèn sitwayen angaje, osi yon jounalis nan vil Kap Ayisyen. Donk, jan Samy di l la, depi maten nou la. N ap swiv konpòteman moun yo nan vil la, nou wè ke piblik la li menm li reponn prezan. Men sa n ap mete aksan sou li se pwen de près mèri di Kap Ayisyen te bay kote ke yo te fè pa de enkyetid yo jis kounye a gouvèneman an poko fè yon jès avèk yo. Men Samy, jan nou di l la, sa k pi epate nou, donk se ospitalite moun Kap Ayisyen, se fason yo resevwa tout moun ki vin patisipe nan sikonstans sa a. E Max, depi maten w te la, te gen pwen de près ke meri a t ap bay. E youn nan bagay mwen menm pèsonèlman ki entrige m, se lòske responsab yo fè konnen yo pa gen absoliman okenn mwayen de la part de l'État central pou ke yo prepare anyen ditou. E se avèk, se les moyens du bord ke y ap eseye yo menm fè sa ke yo dwe fè. E kèlke pa, èske nou pa kapab di ankò yon fwa ke menm dans les plus tristes moments, yo trete vil Kap-Ayisyen an paran pov? Donk, nòmalman, se sa i toujou ye. Donk, mwen menm, Samy, m ap atire atansyon sou sa. Donk, lè ke w ap rantre nan vil Kap-Ayisyen, donk, si n ap pran l nan de aks yo, vil Kap-Ayisyen, nou kapab di pratikman ki pa gen wout, lè n ap konsidere bèl antre a, ki se yon veritab danje. E m te pran le swen pou m te kapab tande prezidant minisipal la ki se madam Yves Rose. Donk, m sot di sa talè a, se ke pako gen yon goud ki debloke pou mèri du Cap-Haïtien nan sikonstans sa. Donk, Samy, jounen jodi a, sa m ap di, donk se chak grenn Kapwa pou ki pran responsablite yo an men. La nou pa ka tann Leta. M kwè a 2 jou oubyen yon jou de fineray la, la se chak moun pou ki mete men nan pat la pou n sove diyite nou. E la, nou kapab remake, Mak, se gen moun tou ki di si otorite yo pa t fè anyen avan, yo pa kwè se nan moman sila ke yo pral gen gran choz ke yo pral fè. Paske si pa t gen gran choz ki te fèt, swa pou bèl antre vil Kap-Ayisyen ou sot mansyone la, paske bèl antre vil Kap-Ayisyen se pa kounye a l konsa. Depi kèlke tan la, depi kèlke tan, plis de 2 zan, 2 zan. Li nan sitiyasyon lamantab sa. Pa bliye nou fè 350 an avè l konsa. Nou fè 350 an avè l, trè byen. Men si anyen pa chanje, gen moun ki estime, bon, se petèt paske pa t janm gen volonte, ou dimwens pa t janm wè nesesite pou ke yo te fè l. Men se pa okazyon lanmò prezidan ki pral pèmèt ke yo fè l. Men tou, sa mwen m ap di, pandan pral gen fokis sa, pral gen anpil otorite, anpil sitwayen, m kapab di, ki wo plase nan Leta ki pral deplase pou retwouve yo Okap. M panse ta dwe gen yon fokis patikilye. M panse ta dwe gen yon fokis patikilye. Sèt, nou wè Martine Moïse, vèv Martine Moïse ki te di, bon, fanmiy lan ap pran tout chaj, n ap pale de fanmiy Moïse, ap pran tout chaj de fineray la, yo pa bezwen anyen nan trezò piblik. Men, m panse, petèt bidjè ki te prevwa pou sa yo, ou dimwens kachè ki te gen pou aktivite sila yo, vil Kap Ayisyen te au cœur de sa. Dayè, se la ke nou kapab di seremoni an an gran pòs ap dewoule. Sèt, gen lòt aktivite ki fèt nan plizyè lòt komin, nan plizyè lòt vil nan peyi a, men se la ki pral au cœur de l'actualité. Tout fokis la se sou vil Kap Ayisyen li ye. Malerezman, se nan yon tris okazyon konsa ke gen fokis la sou Okap, paske 350 an Okap, se te avèk yon okazyon ke nou menm nou rate. Pa t gen fokis, nou te rate l. Men malerezman, se pral pou fineray prezidan an ke pral gen fokis sa. Men m twouve ke li te kab mye si otorite yo te deside, lè m pale de otorite santral yo te deside pou te akonpanye vil Kap Ayisyen a se pwen la. Paske si responsab yo oubyen ajan enterimè yo kapab oze di l, se ke kèlke pa gon reyalite ladan l. Dayè yo te di l devan kamera e laprès, yo te di l nan mikwo plizyè jounalis. Sètadi, gon reyalite kèlke pa. E la m twouve ke se ankò mechanste a l'ayisyèn. Menm jan yè swa nou tout t ap fè fòsing avèk pòs ke RFI te fè a, avèk imaj de kouvèti la, imaj ki te ilistre pòs sila a, nou te fache, nou pa t nou twouve ke sa pa t diy de vil Kap Ayisyen. Men fò n gen kouraj tou pou nou di ke sa k ap fèt la tou, si ke ou pa akonpanye, ebyen, vil Kap Ayisyen pou ke yo vrèman fè aktivite a, ou dimwens pèmèt ke moman sila a, li rann yon fyè omaj a prezidan Jovenel, se ke kèlke pa gon mechanste a l'ayisyèn. Nòmalman Samy, m kwè w nan sa, men angajman an la nan sitiyasyon sa se chak grenn kapwa, kapwaz pou ki pran angajman yo, paske pratikman si sa pat fèt, m kwè ke prezidan an gen plis ke 10 jou, wi, 10 jou. Donk si pat vrèman gen yon planifikasyon, m pa panse se nan jou sila yo k rete a, e gouvènman an li menm li pral fè on men leve pou vil la. Donk se nou chak pou ki soti kòmanse netwaye lari a, pran responsablite nou an men Samy. Ce qui a été étonnant, se lòske nou wè nan nòt ki te sòti de la mairie, pou yo di moun yo pou yo ka pentire fasad kay yo. Bon, e sa m di la, paske la, se nou menm pou ki pran angajman pa nou. Paske mwen, lè m ap tande pwen de près la, lè m ap tande prezidant minisipal la, madam Yves Rose, sa fè m mal. Li di yo poko resevwa yon santim. E nou konnen ke mèri a, vrèman, li pa gen ase de mwayen, li pa gen ase de fon pou li te kapab resevwa yon tèl evènman. Donk, Sa, ankò yon fwa, fòk nou menm antanke sitwayen pou l pouse nou fè yon refleksyon pwofon. E la, m panse, jan w di la, nou menm kòm Kapwa, kòm Kapwaz, nou dwe deside pou ke nou fè yon refleksyon an pwofondè, pou nou di èske sitiyasyon vil Okap, chak gon bagay, petèt ke nou ta dwe gen fokis la sou Okap, men yo toujou ap tann la wi, la République de Port-au-Prince, yo toujou ap tann se kapital la ki di men sa pou fèt. Li fèt nan kanaval, e li fèt pou 350 an vil Okap. E la ankò, nan yon tris okazyon, nan yon tris moman, m panse kanmenm, se yon dènye omaj. Ok, ann fè l a tout. Sa m eskize, san swete, si pa malè vandredi, ta gen yon 25 minit lapli nan vil la, kisa n ap fè? Ah, Max. Dayè, anpil moun ka pa remake sa, gen anpil peyi la, nan moman sila k ap sibi gwo inondasyon. Le cas de Belgique, de Chine, d'Allemagne. Moun yo menm pale de kòmsi de yon sitiyasyon apokaliptik. Tèlman sa k ap pase a li grav. Si nou ta va gen yon kantite lapli ki tonbe Okap. Non, nou konnen reyalite a. Vil Kap Ayisyen pa ka kenbe 5 minit lapli. Ah, se ap tris. Si vandredi, san swete, se pa sa nou swete non, men si vandredi, ta plizoumwen ta va gen yon 30 minit lapli, m panse ke bagay yo ap gravman grav. Sitiyasyon ap trè grav, sitiyasyon ap vrèman trè konplike pou Kap Ayisyen. Tankou w di la, se pa sa nou swete, se pa sa nou swete, men m panse, ankò yon fwa, nèg pa bò isit, dirijan nou yo, yo dwe gade kòmsi sa k rele ensten imen ke yo gen an, kòmsi sa k fè yo moun nan menm fò plizoumwen fon ti regade l ankò. Paske kèlke pa ou di, èske tout bon nou reflechi menm jan avèk tout moun nan mond lan? Èske nou reflechi menm jan avèk tout moun vrèman? Paske lè n ap gade sa n ta dwe fè, le minimum, le peu de sa n ta dwe fè yo, nou pa chwazi fè l, nou fon lòt bagay. E la m twouve se grav, se tris, e yon peyi konsa, èske nou ka espere gran choz avè l? Non. Jan de dirijan sila yo, èske nou ka espere gran choz avèk yo? Pa gen lòt bagay, se responsablite nou pou nou pran. La, e nan sitiyasyon sa a nou twouve nou la, se chak grenn Ayisyen pou ki pran responsablite yo an men. E mentenan nou remake majè pati moun ki te deplase, ki t ap deplase depi maten, ki t ap defile devan meri a depi maten, se dè jèn. Se dè jèn, nou wè gen timoun lekòl ki pase la a, e pou kapab kite mo pa yo, nou wè gen majè pati nou kab di se dè jèn ki te deplase. Sa vle di lajenès, li menm li gen yon wòl enpòtan ke l dwe jwe nan moman sila. Malerezman, m ap repete l, se nan yon tris okazyon ke nou oblije ap fè sa. Paske se ta va yon moman de refleksyon ke l ta dwe ye, se ta dwe yon moman de rekèyman, se ta dwe yon moman de meditasyon ke l ta dwe ye, paske yon prezidan, m kapab di le premier citoyen du peuple, le premier citoyen de la nation, ki tonbe lachman konsa, ki asasine de fason sa, nou youn pa alabri, se moman pou nou kapab fè de refleksyon an pwofondè. Men malerezman, se ti pwoblèm bazik, se yo n ap eseye jere, e ki tris, e ke mwen twouve ki fè nou mal anpil, sitou pou Okap, ke nou toujou di l avèk fyète, e nou kapab remake la, moun Okap fyè de lakay yo, yo fyè de lakay yo, men se move dirijan yo gen. Yè swa m ap gade reyaksyon moun yo sou entènèt la, m ap di, si moun yo te mete menm enèji sa, yo te enplike nan sa k t ap fèt anndan vil la, m panse gen anpil bagay ki te kapab chanje. Alò, mentnan, si n ta dwe voye yon mesaj bay moun yo nan se sans, Max, se kisa l t ap ye? Bon, mesaj la li menm, Samy, li klè. Nan sitiyasyon an nou rive nan moman an la, se angajman nou pou n pran. Paske si nou pa pran angajman nou, sa k ap fèt jodi a, demen, li pral pi mal. Pa bliye, se ensekirite a kòman li te kòmanse, se yonn, de, twa, li vin rive nan 15, e li tèlman ale pi lwen, l al atake prezidan repiblik la anndan kay li. Nan moman an la, sitiyasyon sa a, li pouse nou fè yon refleksyon an pwofondè, se chak grenn sitwayen, sitwayèn pou ki pran responsablite yo an men. Alò, Max, rete mentnan pou nou kapab plizoumwen remèsye moun yo ki te la avèk nou. Rete pou nou remèsye yo e sitou ba yo randevou demen si Dye ve. Paske ap genyen mès ki ap fèt la nan bazilik Notre Dame nan. Ap genyen aktivite de mach pasifik ki ap fèt, ap genyen mach o flanbo tou ki ap fèt. E ap genyen sa yo rele veye patriyotik la demen si Dye ve. E nan vandredi apati de 10 è, se pral fineray prezidan Jovenel Moïse ki ap fèt vilaj SOS nan, m kab di banlye sid. Banlye sid. Èske se sid oubyen ès? Bon, sidès. Pa bliye sa, men jis kounye a, wout sa a poko fèt. Se an tè bati li ye. Banlye sidès peyi a, vil Kap Ayisyen, dizon mye. Se la ke fineray yo ap fèt. Se ap yon okazyon, bon, espesyal. Espesyal, men se tristeman espesyal. E la, nou plizoumwen gen yon ide de kijan sa pral ye. Paske nou wè genyen, m kapab di, pwojeksyon ki fèt sou kijan sa ap ye an tèm de preparasyon pou espas la menm. De lojistik, tou sa. Nou wè gen plizyè, anviwon 7 stand nou wè k ap genyen nan plan ke nou wè a, se sa ki kenbe vrèman. N ap gen anviwon 7 stage pou ke yo kapab resevwa moun yo. E bon, m panse se yon aktivite k ap fèt otman sekirize. Malgre nou wè te gen direktè jeneral polis la, nou wè ki te nan vil Kap Ayisyen, bon, men malerezman, yo di m ke misye pase yon move moman la. Wi, wi, te gen ti derapaj, te gen, nou kapab di te gen yon manifestasyon spontane. Avèk prezans, wi, avèk prezans DG Léon Charles, epi plizyè moun nan popilasyon la deside yo di non, yo pap dakò misye la, e yo di m te gen, kòmanse gen wòch ki t ap voye menm, e misye a te oblije vide lè lye. Bah, e pa t gen le chwa. Paske moun Okap yo menm yo di yo sansib pou sa a, e moun ki soti nan nò, san dout, e popilasyon konte sou ou. Se rezon anplis, moun nou gen petèt ki nan leta a, ki deyò vil la, asire nou ke nou travay o pwofi de vil sa a tout bon. Asire nou ke nou voye yon siyal klè paske moun Okap yo renmen pitit yo sitou lè y ap fè sa ki bon. Ebyen Max, le mot de la fin pou nou kapab kite zanmi yo la pou nou ba yo randevou pou demen si Dye ve. Bon, depi maten nou nan lari a, nou t ap gade kijan aktivite yo t ap dewoule. Donk, li rive nan moman pou nou kapab mete yon fen. E n ap di moun yo rete konekte avèk nou, pa bliye abone epi pataje tout live yo. Demen maten granm bonè n ap nan lari a avèk nou. Alò, mèsi tout le monde. Se te zanmi w Samy One, te akonpaye de Max Antonin Charles. E te gen Evens Jean Baptiste vrèman ki te bay nou yon push vrèman ekstraòdinè. Bravo zanmi m, frè mwen. Se confrère de la presse ki ap travay la ansanm avèk nou jodi a la, ki pote yon touch vrèman ekstraòdinè pou nou. Paske se li menm ki te youn nan kameramann nou yo jodi a la. Nou di mèsi anpil Evens, mèsi a tout moun ki t ap swiv nou, diferant paj ki te pèmèt ke nou live avèk yo. Mèsi, randevou kase pou demen si Dye ve, pou ke nou kapab la kontinye pèmèt ke w viv kijan sa ye nan vil Kap Ayisyen, nan sa ki gen a wè avèk preparatif e osi lè fineray di prezidan Jovenel Moïse. Mèsi tout le monde, se te zanmi nou Samy One.